Li deplase. Malgre nan epòk la, Àn pa t gen dwa pou l te apwoche nan lye sa a vin lapriyè. Moun ki te la pou l pale avè l, al pote plent bay Bondye, al pale ak Bondye pou li, li rele sakrifikatè osinon prèt, sèvitè ki te nan tanp lan ki rele Eli. Se li menm ki te la pou sa. Lè Eli parèt, li wè Àn ap plenyen devan lotèl la. Li parèt, li di, pandan li jwenn sèvant lan nan tonm lan, li di, Sa w ap fè la a? Lè w fin bwè klewon, lè w fin sou, se la pou w vin desoule w? Sèvitè a monte sou sèvant lan. Sèvant lan konnen menm si l nan nesesite a, se yon vyolasyon l fè wi. Li konnen se pa t devwa l pou l te vin fè l, men li di, Mèt, se pèn mwen wi, se doulè yo m ap rakonte bay Senyè a. Se kapab m pa kapab ankò. M pa wè mwen ki gen, kòmsi gen karaktè, gen fòs pou m al esplike w sa. Men se la m santi m ka vin repoze m. Men lage m. Lè Eli gade l wè yon tèl sajès lakay Àn konsa, li di, Ke sa w ap mande a, ke syèl la akòde w li. Li di ke Senyè a fè l pou ou. Se pandan l te gentan moute byen wo. Ebyen, sa pwovèb la di a? Li di yon kado file anba ka kalme yon wa ki an kòlè. Èske w la? Se vre, pandan w vin dèyè bagay la, ou vin chache yon bagay lakay Bondye, Bondye konn prè pou l ba ou l, men Satan pase l jwe nan jwèt la. Ou pral di, oh, sèvitè a sèvitè Bondye l ye, kòman Satan fè jwe ladan l? Pa bliye Satan se yon jeni ke l ye. Defwa gen bagay ke n pa resevwa jodi a, kòlèt nou twò wo. Gen sa n pa ka ye jodi a, gen montay nou pa ka rive ladan l, gen dimansyon Bondye vle pou nou. Nou twò wo. Sepandan, bagay la la l ap tann nou. Bondye t ap tann nou pi enb. Il fait grâce aux humbles, il résiste aux orgueilleux. Se sa k bloke w ki mete w an reta. Men sèvitè a, sèvant lan pale ak sèvitè a konsa. Li di, non, se pa sou m sou non. Èske w la? Se pa sou m sou non. Men, se sò mwen vin plenn bay Senyè a. Li di, ke Senyè a akòde w li. Ann leve n ale. Epi, kèlke jou, Ann santi gon bagay k ap monte nan vant lan. Men l te fè Senyè a yon pwomès. Lè dat la rive, Ann asire ke sa l te di a, li vle respekte l. Lè dat la rive, li pale ak mari l, li di, Sa w wè k ap grandi nan vant mwen an la a, li se lajwa, wi, men pa lajwa pa nou. Sa se lajwa Lesenyè. Anpil nan nou fè Bondye pwomès, depi bagay la fin fèt, nou bliye. Pa de nan nou la ak de Bondye non, nan kesyon pwomès la. Gen moun depi l antrave, pwomès li ye. Depi l malad, pwomès. Li pap travay, pwomès. Seyè, si w ban mwen yon travay, premyè mwa a pou ou. Premyè kenzèn nan pou ou. M ap peye dim nòmal. M ap bay ofrann. Travay li bezwen. Lè l fin jwenn travay, li bliye kot Bondye sa a te ye. Li bliye kote l t al fè priyè a. Depi l fin jwenn travay la, tout priyè bliye. Gen k malad, lè yo wè l pral mouri, men yo anlè l rete, Seyè, si w delivre m, tout kote m pase m ap temwanye. Tout kote m pase m ap chante. Kou l fin geri, li di moun yo e timid m timid wi. Lè l t ap fè priyè a, l pa t janm konnen te moun ki te timid. Men depi l fin geri a, entèl di, li timid. Sa w tande a, Letènèl wè se yon moun timid ou ye, lè w fin geri a. Èske w konprann? Tandiske Aawon te priye, se pou wè kiyès ke w ye. Men w pa t janm gade kiyès ke w ye. E menm jan chat la te fè, sourit la te fè chat la wi. Nan boutèy, nan chodyè kleren an. Li wè l ap neye, epi l di, konpè chat, Monchè, m tonbe nan, m an danje la wi. Gade pou wè kòman w ka ede m. Li di mwen, menm sa w ap ban mwen. Li di m pa gen anyen pou m ba ou non. Li di ou mèt mete m deyò manje m. Mete m deyò wa manje m. Sa di mouri la epi manje m se menm bagay la men bon mwen ma mouri nan vant ou. Èske nou konprann? Li di ma mouri nan vant ou. Men se deyò l bezwen bagay. Li di kijan l ap fè sa? Li di w ap pran m nan ke. M ap lonje l ba ou, w ap pran m nan ke, lè w fin mete m deyò, w a fè sa w vle avè m. E l mete l deyò, pawòl la mete deyò, l gade nan tou a, lè l fin antre, li di, konpè chat, li di, sa w fè la a? Li di konpè sourit, sa w fè la a? Li di, konpè chat, ou serye? Ou panse sa m te di w la, m t ap kite w fè l vre? Pawòl tafya m t ap ba w. Èske w la? Gen moun se pawòl maladi yo t ap bay Bondye, pawòl grangou. Pawòl sterilite ke yo t ap bay Bondye. Pawòl pwoblèm pa ka fè pitit yo t ap bay Bondye. Avè mache temwanye e kote m pase a, ba li mete objè lakay ou. Lè travay ou gen bezwen moun pou kanpe pou ou, m ap kanpe a. Sa se te pawòl pwoblèm. Men se pa t pawòl de bon sans avèk moun, yon moun ki te gen yon mantalite ki te chita. Se yon moun ki te varye ki t ap pale alepòk. Pwoblèm te rann li fou. Gen moun depi pwoblèm nan fin rezoud li pèdi memwa. Konprann? Li pèdi memwa. Bon m pral di nou yon lòt bagay ki bagay. Wè gen moun pandan n pa t anyen nan Bondye wè l ap mache l ap priye mande Bondye l fou fin awoyo nan jèn nan vèy de nuit mande Bondye yon bagay apre se yon bagay li te di Bondye men tout sa l ap fè. Depi l fin fè sa, l fin jwenn bagay la, lè sa l gen pwojè, e pwojè l yo pa ka rate. Èske w la? Afè pa ka rate, li di konsa, mwen menm, yo t ap ri m. Legliz t ap ri m. Poukisa legliz t ap ri m? An? Mwen menm ki pral travay pou m pran swen pastè, pou m pran, mwen menm ki pral fè legliz la rich la? Non, se ri yo t ap ri m. Se pandan lè l t ap priye a, li te gentan konnen legliz la, si l te poze ladan l, se ede l ap ede bon travay Bondye a mache. Se devwa l ke l ap fè, men, li te fè priyè a pou Bondye te met nan men l. Jodi a, menm si w wè Bondye poko di w anyen, men, l ap rive sou ou.